Men l pa ba w madanm nan pou toupizi l. Ou konnen de mari konn bat madanm ni. Li pa ba w madanm nan pou toupizi l. Ou pa do, li pa ba w madanm nan pou ap fè l pase mizè. Lè w ap fè madanm nan pase mizè, lè sa a, ou konn sa w fè la? W ap enpoze madanm nan al nan syèl. W ap lage madanm nan nan tristès lè w ap fè sa. E lè w ap bay madanm nan pwoblèm sa yo, madanm nan pa gen lapè enteryè, ou menm gason, lè sa se konbat w ap konbat madanm nan. E sa wi. Anpil nan nou pa ka fè pitit. Se paske nan jenès nou, nou te fè twòp tenten. Ok. Sa vle di se moun ki pa ka fè pitit. Anpil moun ki pa ka fè pitit yo tèlman fè tenten nan jenès yo. Nou konprann sa k tenten an? Ok. Nan jenès yo, sa k fè kounye a, y ap chache yon pitit, yo pa ka jwenn li. Ann ale. Mwen di nou kounye a, se an dirèk nou ye la wi. Si m ba w yon moun pou fòme, se nòmal pou pi wo pase l. Nan kèlkeswa sans lan. Ok. Si m ba w moun pou fòme, kòmsi ou menm gason an, gason an Bondye ba w yon madanm, e pa sa? E li di se nòmal pou pi wo pase madanm nan. Men si ou pi wo pase madanm nan, ou pa ka ap imilye madanm nan. Ou konnen gen mari ki imilye madanm nan paske entèlektyèlman l pi wo oubyen espirityèlman l pi wo. Paske nivo l pi wo pase nivo madanm nan, l ap imilye madanm nan. Poukisa si m pran yon lòt moun pou di w yon pawòl, w ap tande l? Madanm ou, mari w, menm si se konsèy ou p ap pran l. Donk, ann pran egzanp. Madanm nan, yon lòt moun ap pale avè l, l ap tande l. Men depi se mari a, li p ap pran pawòl nan men l. Ou konn gen anpil moun konsa? Zanmi an ap vin pale avè l, l ap ba l konsèy, l ap tande. Men e pa mari l. E pa mari l. Madanm nan, mari a tou, sa vice versa. Gen de pawòl, gen konsèy yon madanm ba ou, fò w tande tou. Mesye yo tèt yo rèd tou. Madanm nan pa la pou l ba w lòd, men madanm nan se yon konseye li ye pou ou tou. Li ka ba w yon konsèy pou w tande, fò w tande. Si m vin kounya la, konbyen fwaye ka pale ansanm? Se Lesenyè k poze kesyon sa.